Pèp ayisyen an, jodi a gon gwo papa atanta ki fèt kont prezidan Jovenel Moïse. Enben, maten ki te nan jou 31 desanm lan, jodi jedi 31 desanm 2020, enben, te gen 2 gwo polisyè sa yo, ISGPN, ki te mennen pitit prezidan an ale lakay li Pòdepè. Enben, pandan lè yo fin rive mennen pitit prezidan an Pòdepè, konn sa k pase nan wout tounen an, 2 ajan sa yo jwenn lanmò yo. E jan w kapab gade la nan foto a, se sou ti kanal tou piti, yon ti kanal kote pou wè machin nan fè gwo papatou konsa. Machin nan dechèpiye, machin nan kraze, epi 2 ajan edmi yo atè. Pou kesyon e sansibilite sou YouTube, nou pa prezante w figi ajan yo avèk jan yo te blayi atè a. E se konsa bagay yo ap pase. Èske sa gen avwa a 7 fevriye a? Èske y ap t ap atake fanmi prezidan grenn pa grenn? Se tris dèske 2 ajan sa yo mouri, men li t ap pi tris toujou si yo te arive atake pitit prezidan an. Li t ap pi tris toujou mete fanmi prezidansyèl la an dèy. E n ap swete tout fanmi ajan polisye yo bon kondoleyans. Epi, si ou nouvo sou chanèl sa, pa bliye abone w, lese yon kòmantè. Nou menm, nou sezi, nou wè jan je m kale, e mwen sezi anpil dèske bagay sa ap rive konsa. Èske, bon, se te tout sa n gen pou jodi a. Mèsi e la pwochèn.